Hello, hello guys, m espere nou anfòm e m ap di nou byenveni sou chanèl la. So, jodi a se Thanksgiving epi mwen lakay la poukont mwen, timoun yo pa la. Epi mwen di tèt mwen, olye mwen pase Thanksgiving poukont mwen, poukisa mwen pa envite nou? E raple nou yon lòt fwa ankò kòman mwen ekstrèmeman rekonesan ke nou nan avanti sa ansanm avèk mwen. Gen anpil, anpil bagay ke mwen rekonesan pou yo, pou ane 2024 la. Like, anpil bagay. Pifò bagay mwen t ap manifeste pou yo, like, nan 2, 3 ane ki pase anvan yo, mwen jwenn prèske tout, pa tout, men mwen jwenn prèske tout nan ane 2024 la. E mwen gen anpil, anpil gratitid pou yo. Like, mwen an vi, timoun mwen yo an vi, nou an trè bòn sante, nou anfòm, gras a Dye. Epi, yon lòt bagay ankò mwen ekstrèmeman rekonesan pou li, se ke finalman, mwen gen pwòp apatman pa m pou ane 2024 la, se te youn nan pi gwo reyalizasyon mwen, gen pwòp apatman pa m, ke mwen ka rele lakay mwen, aprè m fin pase yon ane nan refij pou sanzabri, aprè m fin pran tout imilyasyon, pakèt imilyasyon nan fè ladesant kay moun, mwen te finalman gen apatman pa m an 2024 e mwen ekstrèmman, like, ekstrèmman rekonesan pou sa. E ankò mwen rekonesan pou mwen te toujou vle, like, tounen lekòl. E an 2024 la, mwen te jwenn opòtinite pou mwen fè sa. Se vre, mwen te manifeste anpil pou sa, men se pa t vrèman yon bagay m te panse m t ap jwenn an 2024 la. Epi li just, se kòmsi bagay la, li just tonbe sou mwen. Mwen manifeste l epi li just vin jwenn mwen. Konsa, you know, san m pa vrèman, vrèman chèche l, epi li just tonbe sou mwen, m jwenn opòtinite a, e mwen tounen lekòl. So, jodi a, mwen deside, menm si mwen poukont mwen lakay la, fòk mwen fete Thanksgiving e, you know, montre ke mwen rekonesan pou tout sa mwen genyen nan lavi m, pou sante mwen genyen, pou zanmi m yo, pou fanmi m sitou ki an Ayiti, ki, you know, ki toujou la malgre tout sa nou konnen k ap pase an Ayiti yo. Papa m, frè m, sè m ki toujou Ayiti e ke, ya, ki toujou an vi, ki pa janm gen anyen mal apa strès, you know, move lavi ki nan kò yo, men yo la, yo an vi, yo an sante, e mwen vrèman ekstrèmman rekonesan pou sa. So, jodi an la, jan nou ka wè a, mwen leve, mwen fè travay nan kay la, mete kay la byen bèl, epi mwen benyen, met rad sou mwen, epi mwen vin fè manje. Mwen deside fè dend, dend se yon vyann mwen renmen, so mwen deside fè dend lan, ko dend lan, epi kòm se mwen menm m ap eseye, you know, fè manje a yon ti kras, menm si m vrèman pa kapab, m vrèman pa ka fè ti kal manje, menm si se pou mwen sèl, w ap wè m fè manje pou 2 oubyen 3 moun. So yeah, jodi a m fè dend fri ansanm avèk macaroni creamy pasta avèk broccoli epi janbon avèk salad epi, yeah, that's pretty much it. So, yeah, creamy pasta with broccoli and ham, avèk janbon epi broccoli epi salad epi dend lan. Pa gran choz. Epi wi, jan mwen t ap di an, mwen vrèman rekonesan ke nou nan avanti sa ansanm avè m. Sa fè kèk ane mwen sou YouTube, sa fè depi an 2019, je crois. Epi mwen te pran yon poz paske lavi m te tèlman tèt anba, tèlman chanboule ke m vrèman pa t gen ni enèji, ni, you know, ni tan pou m fè videyo YouTube et tout. So, yeah, m te fè yon poze de 2020 epi jiska resaman. Èske m kòrèk? Brèf, m pa menm sonje. Ben wi, se depi epòk sa mwen sou YouTube depi 2019, epi mwen pran poz 2020, pral 2021, quelque chose comme ça. Epi mwen sèlman reprann il y a quelques mois de cela, en mai 2024. Et le truc, c'est que sa mwen vrèman plis rekonesan pou li, se ke de 2019 a 2024, mwen sèlman te genyen 900 et quelques abonnés sou chanèl la. Epi du moment que mwen reprann de mai 2024 jiska aujourd'hui, mwen gen 850 abone. So, mwen sèlman pran 6 mwa pou m gen menm kantite abone ke m te genyen pandan 4 an. Men m panse ke si m pa t pran poz la, sa te ka, you know, sa te ka pa t menm jan. Men m te oblije pran poz la paske m te bezwen mete lavi m sou ray paske lavi m te vrèman, c'était le chaos, so m te vrèman bezwen rete sou mwen menm epi pran tan m, pran san m pou m remete lavi m sou ray epi pou m rekòmanse fè YouTube la. So lè mwen tounen, sa te vrèman fè m plezi pou m wè kòmsi chak jou m ap gen jiska 50 a, you know, 60 abone pa jou. Sa te vrèman, vrèman, vrèman fè m plezi. E mwen ekstrèmeman rekonesan pou sa. M ap toujou rekonesan pou sa paske qui suis-je? M pa yon pèsonalite piblik. M pa yon selebrite, you know. M pa, like, m just mwen menm, epi nou just deside swiv mwen nan avanti sa. Mwen ekstrèmeman rekonesan pou li. Sitou ke mwen, videyo mwen yo, se pa vrèman, you know, se pa vrèman videyo ki ase patikilye, ou konprann, se jis menm videyo tout moun fè yo ke mwen fè, se jis ke la seule chose c'est que kòm mwen inik, istwa m inik, vi mwen inik, e ke nou gen chans wè yon, nou gen chans wè inisite ki ale ansanm avè m, e mwen vrèman rekonesan ke nou la, sitou moun ki la depi nan kòmansman yo, jan m di an, ki toujou kòmante, ki toujou, you know, ki toujou bay yon like, e ki toujou ban m feedback, sa vrèman booste m, sa vrèman ekstrèmman booste m, defwa, e mwen vrèman, vrèman rekonesan pou sa. So yeah, jan nou wè la, mwen fè manje, mwen fè makawoni, mwen fè dend lan, epi mwen chita, mwen manje, menm si se pou kont mwen, mwen pa pou kont mwen, nou ansanm avè m. So cheers. Ok, so vwala, mwen chita, mwen manje, epi mwen gade yon bon fim pandan m ap manje a, paske sinon, m pa yon moun ki renmen manje, kòmsi egzèsis manje a se pa yon bagay mwen twò renmen, so m oblije mete yon fim devan m jis pou ankouraje m rete, epi pou m manje, epi j'ai mon vin avec moi, mon vin préféré, le rosé. Epi vwala, se tou, m fin manje. Vwala. Epi mwen jis pran boutèy la avèk vè la, mwen al chita pi pre nan salon an pou m gade fim nan, jiskaske dòmi pran m sou kanape a epi pou m rantre nan chanm nan pou m al dòmi. Et voilà, ça a été comme ça ma journée. M espere ke nou tout pase yon bon Thanksgiving e sitou nou rekonesan pou tout sa nou gen nan lavi nou, pou tout moun nou gen nan lavi nou. Sur ce, m ap di nou bye bye, à la prochaine pou yon lòt ti videyo. Mwa!